Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Ou menm k ap swiv kanal sa a sou kat kwen latè, nou salye w yon fason espesyal. Medam e mesye, nou pote yon nouvèl tou cho, tou kwit. Kote Ayiti, 17 oktòb, sa k prepare pou peyi sa a, se sèl Bondye nan syèl la ki konnen, ki kapab epanye pitit li yo anba kriz sa a. Kote youn nan ansyen senatè, Nenel Cassy, gentan fè deklarasyon, li menm ansanm ak tout akolit li ap prepare 17 oktòb pou yo voye prezidan Jovenel ale paske yo di yo pap tolere Jovenel Moïse sou pouvwa ankò. An nou tande vwa ansyen senatè sa nan mikwo Rony Visionnaire Chrétien. Angajman nou avèk pèp ayisyen avan 7 fevriye pou n deloje Jovenel. E se nan sans sa n ap mande pèp ayisyen, tout moun an jeneral, avan 7 fevriye 2021, ann angaje nou pou n deloje Jovenel. Paske 7 fevriye 2021, Jovenel dwe respekte konstitisyon an, lapolis dwe respekte konstitisyon an, pati politik yo, tout sitwayen, tout moun an jeneral dwe respekte konstitisyon an. Sa vle di, se depi kounye a pou n angaje n pou n retire peyi a nan sa l ye la. Nou nan peryòd mobilizasyon e mobilizasyon an deklannche sou tout peyi a e tout moun ki nan opozisyon yo konvoke 17 oktòb pou yo sou tèren an, pou yo sou beton an. Mwen menm, pèsonèlman, 17 oktòb, m ap sou beton an. E tout lòt dirijan yo nan sektè demokratik, nan opozisyon an, ap sou beton an. Se ki mèt se te sèl mwen menm, 17 oktòb m ap la. E lè m mande Andre èske l ap la, li di m wi l ap la. M mande Majori èske l ap la, l di wi. M di Chilè èske l ap la, l di wi. M mande Manès èske l ap la, l di wi. M mande Kato èske l ap la, l di wi. M mande tout nèg yo èske y ap la, e mesye dam yo, yo di wi. M mande Jean Charles Moïse. M mande Jean Charles Moïse di l ap la. Sa vle di pa gen plas. E. Sou menm lanse sa, aprè senatè Nenel Cassy te fin pale nan mikwo Rony Vision des Chrétiens, te gen yon jounalis ankò ki t al poze ansyen senatè Moïse Jean Charles menm kesyon sa, ki di ke li tande senatè Nenel Cassy site non l ke l ap prezan nan manifestasyon sa. An nou tande kijan Moïse Jean Charles li menm te reponn sou dosye manifestasyon ke y ap gen pou yo fè 17 oktòb la, medam e mesye. Mobilizasyon ki pral gen la. Nou te prevwa fè aktivite nan tout peyi a. Malerezman, nou pa vle fè konfizyon nan avèk pèsonn pou nan moman an. Lefè ke nou depi 3 mwa nou te di n ap nan kapital la, nan yon seri gwo manifestasyon, men nou te prevwa mennen tout pèp la douvan anbasad amerikèn. Men gen de gwoup nou tande ki anonse manifestasyon, nou te mande yo èske nou ka ale douvan anbasad la, nou wè yo pa dakò, nou n ap kite yo fè l. Men nou menm pitit Salin yo, majorite nan nou, n ap nan vil Kap Ayisyen, e majorite nan nou n ap nan vil Kap Ayisyen le 17. E m pa kwè tou gen de moun m tande, m t ap tande menm Marissa nou konnen ki se zanmi m, m t ap tande l t ap pale maten an sou antèn radyo Zenith, li pa tande. Oubyen se emosyon. Nou di klèman, kèlkeswa moun anndan peyi an, ki yo menm ap pran desizyon politik nan non Moïse Jean Charles pa pale avè nou. Paske nou menm, nou pa egare. E menm se Théodore ki pou gwo dirijan pitit Desalin, si n pa antann sou yon bagay, epi l repete l di te pale avè m nan telefòn, m ap di e pa vre. M pa vle pou moun yo pè verite, se pou moun yo asepte verite. Bon Jean Charles, èske sa vle di gen anpil sektè ki fè konprann ke w ap fè jwèt pouvwa a? Okontrè, se yo pou m di ki fè l, paske pouvwa a wè mobilizasyon k ap vini sou li a 17 pou rive novanm. Si se nou ki lanse l, yo wè ki dega sa pral fè kont li. Yo pran lòt gwoup lanse l avan. Se nou k dwe di sa. Sèl bagay, Moïse Jean Charles, wi se pitit yon esklav dè chan. Wi m dakò sa. Men, m pa egare. Nou se yon dirijan politik ki eklere anndan peyi an. Ayisyen yo fè m fè m konfyans anpil. M pa ka pran yon desizyon si m wè l p ap bon pou yo. Mwen menm m te di, ou pa ka di ou pa janm di m bonjou, ou pa janm salye m. Hein? Semèn pase, m tande yo fin voye Kelly nan yon reyinyon, yo di yo pa t voye l vre. Epi kounye a, pou menm moun sa yo di, yo te rele m nan telefòn, m di m pral bò kote nan manifestasyon. Bon, yo pa janm rele m prezante. W ap aksepte mache akote Kelly? E pa sa m ap di la. Èske w solidè avèk Kelly? E pa sa m ap di la. M ap pale avè w de sa ki fèt. E m pa vle sa kreye konfizyon. Ou wè kesyon sa a, li fini. Tout moun pran leson. Depi yon moun pa vle tande verite, ou pa ka fè politik. Ou pa rele m nan telefòn. Ou te di l nan konferans. Piblikman, mwen menm tou piblikman m di, ou pa te rele m. Èske sa ta dwe kreye yon deba? Mwen m pa konprann. Si w pa te rele m vre mezanmi. Bon si demen maten, si m asepte sa jodi a, ou pa t rele m. Epi demen maten, ou abitye negosye epi w al negosye. Kounye a w di, lè yo pran ou te rele Moïse Jean Charles. Se lè sa m pral vin reyaji. Depi jodi a, tout lidè politik, tande byen wi, depi nou pa envite m, depi nou pa pale avè m, nou di nou te envite m oubyen nou te pale avè m, m ap di e pa vre. Le 16 se pral fineray papa prezidan nan depatman Nò a. Èske w ap prezan nan fineray la? Wi, festival la te byen pase Milo. Te gen anpil djaz ki te vini. Te gen yon gwo deba, te gen konferans, e tout bagay te byen pase. M kwè tout moun te wè. Se vre pafwa gen ti pwoblèm, tout bagay te pase trè byen. E nou deside pou n te komemore 200 zan lanmò Kristòf lan nan kad inisyativ sa a pou n te bay yon leson ba mond lan, pou n te montre yo. Medam e mesye, sou menm ribrik sa, nou gen yon gwo gwo tonton chèf ann Ayiti ki nome non n Babekyou. Li menm, li te pwofite lanse yon mesaj bay tout moun k ap gonfle venn yo pou y al fè manifestasyon samdi k ap 17 oktòb anndan peyi a. Medam e mesye, bagay la mongonmen, bagay la vire, nou pa konn nan ki kan nou dwe kanpe. Sèl sa nou konnen, se sèl sila ki gen tout pouvwa, se li menm ki kapab delivre Ayiti anba tout doulè sa yo. An nou tande vwa towo sa ki t ap fè yon live sou dosye samdi k ap 17 oktòb la. M ap mouri kanmenm. Antouka, moun k ap gade live sa, e pataje live la pou fè le monde entier e tande sa k ap di a. Nèg yo ap prepare samdi 17 oktòb. Nou di leta ayisyen sa, nou di polis nasyonal dayiti sa, nou di moun ki responsab sekirite nan peyi a sa. Plan nèg yo se 17 oktòb pandan lapolis ap fokis sou manifestasyon, pandan lapolis ap fokis paske ap gen dezòd pon wouj, epi nèg yo ap fè kase penitansye. Men tande sa li menm. Youn ki rele Carline Joseph, men Carline Joseph la di, figi w make kriminèl. Bon e pa kriminèl mwen ye mezanmi. Carline Joseph di m figi m make kriminèl. Bon men tout moun Delma 6 yo ap ri kote m ap fè live la. Bon mwen kriminèl mwen ye? Ah gen figi make kriminèl gen kriminèl. Mwen se yon kriminèl. Sa w ap fè ak sa? Langèt manman w. Sa w ap fè ak sa? Sa fout vin ranse la. Merd. M te chita m fon kanpe. Oh figi w make kriminèl. Figi m pa make kriminèl. Mwen se yon kriminèl. Epi yo pale nou, yo di nou konsa ke samdi k ap vin la. Mwen di l, e sa k fè m di pataje live la pou lemond antye wè l. Samdi k ap vin la, fòk 17 oktòb pase dous. Jèn afan fanmi e alye, manyen youn manyen tout ap mete pye l atè a. Ou desann, ou vin fè radòt ou, sa w pran se pa w. Paske m sot repete l la, gen de kalite moun k ap nan lari a samdi. Byen jwenn a byen kontre. Byen jwenn ap pran lari a, epi byen kontre pral ret tann li. Eskize wi moun serye ki anba live yo. Kokorat ki anba live yo kap vin fèm pè la. Mezanmi pataje live la fè le mond antye tande sa kap di a. Paske sa kap di a se yon mesaj pou lapè li ye. Papa nasyon an mouri, Desalin se yon nèg ki te reve wè moun ki pi mal yo viv byen. Desalin se yon nèg ki te reve wè moun ki nan kras yo, kondisyon lavi yo chanje. Yo tiye Desalin poutèt sa. Jounen jodi a, fòk nou menm ki rete la, nou menm pitit nasyon sa, pou nou goumen, pou nou fè rèv Desalin nan abouti. Fòk nou goumen pou moun ki pi mal yo, moun Lasalin, moun Site Solèy, moun Pon Wouj, moun Chansrèl, e moun Site Solèy, moun Gran Ravin. M ap pwofite salye Ti Lapli, m ap pwofite salye tout nèg Gran Ravin yo, m ap salye Krisla nan Tibwa, m ap salye tout jenèf an fanmi alye Mikanò, met granmoun sou ou! Tande Mikanò, met granmoun sou ou, tande yo di w konsa e ke e pye yo ap atè a. Kot wa ap gade m nan, wa ap ri, wa di vè kèlè. Jiraf la mande vè kèlè, mande gare. Nou wè nou ka met pye nou sou kou sou kou djaz sa? Kiyès sa, ki nimewo sa? Ka reponn moun nan, di moun nan m live wi menn. Di moun nan m ap fè yon live menn. Yeah, di moun nan m live, m ap pale avè l talè menn. Yeah, m a rele l aprè. Tande, tande, e sèl nou k ka fè vyolans? E sèl nou k ap fè vyolans? Bon tonnè, men, bon fin fè vyolans si n kapab. Ap fout pede betize. Pede rete ap ranse sou rezo sosyo yo, ap fout pede jape nan radyo, gwo toutous la ap pede wenwen nan zòrèy moun. Si nou gen grenn nan mouda nou vin fè dezòd samdi. Ap fout vin ranse la vin fè moun pè nou la. N ap tonbe pete kout bal samdi nan zòn bò lakay nou yo. N ap pete kout bal, kounye a moun ap tande bal ap tire, moun ap pè, moun p ap pran lari. E sa nou pral fè? Men depi nou met pye nou atè, nou vin nan zòn pa nou yo. Byen jwenn a byen kontre l ap ye. Gen moun ki pral kanpe gade nou. Ebyen sa k pase la? Samdi n ap samdi n ap pran lari a, kawotchou e tankou m tande e misye k di l wi nan videyo a. Ti nonm sou bèlè k t ap pale a ki rele Alexandre lan, misye di konsa pou moun yo mache a rach yo, mache a manchèt yo, mache a pik, mache a frenn, mache a katchapika. Bon! Lach la pa gen kouraj pou l di moun yo mache a zam. Bon nou gen zam. Men banm di l pou ou. Nou di n ap mache a zam nou, n ap mache a frenn nou, n ap mache a manchèt, n ap mache avèk rach, n ap mache a katchapika. Enben, Jenèv an fanmi li e alye ap kenbe bibliyasyon desperans li ap tann nou. Jenèv an fanmi e alye, nou gen bib nou, nou gen chan desperans nou, n ap kanpe tann nou. Pa vin betize nan peyi a la, pa vre? E sèl nou k ka fè. Pou lwès ti peyi sa, peyi Desalin nan se pou nou sèlman li. Wap gade, gade betize, ap menase moun nan yon peyi, nap fè, nap fè, nap fè. Tankou gen moun ki pral kanpe gade nou lè nap fè a. E sèl nou ki gen kle vyolans lan nan men nou, e sèl nou ki ka fè vyolans. Pa vin ranse la. Nou plede ranse fè moun pè nou. An, on nèg wap vin nan manifestasyon, wap di moun yo, mache a frenn, mache a katchapika, mache a sesi, mache a sela. Nan manifestasyon ki gen sa, m panse w tap di moun yo mache a pankat, mache a bòl, mache a kiyè, paske e pou grangou nou pral rele. Manchèt nan men nou an, lè n ap desann nan manifestasyon a manchèt nan men nou an, lè n ap desann nan manifestasyon avèk katchapika nou, lè n ap desann nan manifestasyon ak gazolin nou, pa gen moun ki gen manchèt, pa gen moun ki gen katchapika, pa gen moun ki gen gazolin ap tann nou tou. E piyay! E piyay! M ap ret tann nou. E mwen di sa wi, m ap ret tann nou. Nou vle goumen, y ap goumen avè nou. Nou vle lapè, y ap fè lapè avè nou. E ann betize la, ann fè moun pè nou. Mwen, mwen di nou sa deja. Pa bliye, nan.